Fò depi maten Manou pa rive. Chak maten l toujou ekri m oubyen l rele m. Sa k pase? Chérie! Comment mon amour? Bon, an reyalite, m ta gentan vin la deja. Bon, wè bon pa ekri m maten ou pa rele m. Sa k pase? Te konn ban m ti pwoblèm sa. Ou wè m ta gentan jere w deja paske ou konnen ou se moun vini. Mwen se yon lòt bagay ankò. Non, pa gen sa cheri, pa gen sa pyès. E m gon bagay pou m di w. M ap tann ou cheri, konnen tout sa w gen pou di, ou di m. M ap tann ou. Bon, m pa wè pa kisa m ta kòmanse pou m di w pawòl la la non. Ou twò alèz cheri? E kounye a vre nou gen 3 mwa depi nou te sòti la wi. Nou te byen enjoy nou. De, m gen 3 mwa depi m pa wè l. Sa w di cheri? Wi, m gen 3 mwa depi m pa wè l. Sa w vle di pa la? M ansent baby. Kòman ansent lan? Pou mwen? Wi pou ou. Kòman pou mwen? Kòman sa? M gen lòt moun aprè ou menm? Fè kalkil sa w di a byen pou mwen. M ansent pou ou. Cheri, kisa w prevwa fè menm? Nan moman la, m poko ka okipe bebe non, paske bagay yo tèlman konplike. M poko ka okipe bebe, w ap fè avòteman o. Kòman sa? Ou pa konnen depi w ap boule bwa pou fè chabon? Kounye a w ap di m pou m fè avòteman. Wi cheri, m pap ka rete non paske kèk bagay m al jere. Ou gentan pa ka rete? E pa sa w panse a. Ou konnen fò m te vin wè w kanmenm men m pap ka rete. Kounye a la pou Manou nan laj mwen, m di l m ansent, e konsa l aji. M wè kote m gade, li gentan pa ka ret lakay mwen, depi kilè Manou pa t ka ret lakay mwen, li ta pral regle yon bagay. Tout tan n ap pran plezi nou, kou m di l m ansent la, l chanje. Se sa. Alo? Alo. Kijan w ye? Kijan w ye? Anfòm wi. Alò, m pa fin anfòm nèt a 100 pousan paske sa w sot di la la pa rete byen menm non. Kòman l pa rete byen? Ou vin pa paske ou di m ou ansent 3 mwa bon. M sezi paske lè w di m bagay sa. Antouka, yon tès m t ap pase w men ou pa reyisi nan sa. Sa w di m la? Wi. Se te pou m al Biden, m t ap gade pou m wè si m ka mete w sou rezidans. Men ou echwe. Sa w di m la cheri? Yon moun te kwè nan li, m pa t panse l t ap reyaji konsa menm menm. Monchè, fò w ka konprann mwen, ou konnen e lòm nou ka fè erè. Erè nan kisa? Pandansetan, m se mennaj ou, ou menm sèl mwen genyen. Ou konnen m ka fè erè cheri, fò w ka padone m yon dènye fwa. Sa pa erè. Se mwen ki te mennaj ou, ou pa t janm mennaj. Ou konnen mwen renmen w cheri. Ebyen ok.